pami nou. Yon emisyon ki la pou ede w, edike w, pandan l ap ba w plezi pou fè kè w kontan, san ke l pa fè distenksyon ni de ras, ni de koulè, de pwofesyon e ankò mwen de relijyon. Nou la pou n pale tou wo, sa lòt moun ap poze tou ba. Nou la pou nou ouvri je nou sou yon seri de mœurs ou de kilti ke nou jwenn k ap disparèt sou pretèks ke se betiz yo ye. Kèlkeswa tit yo ke nou gen, nou gen plezi pou nou pale. Jodi a nou gen sou plato Ann Pale yon bèl demwazèl ki se Stéphanie Roxeus. Bonswa Stéphanie. Bonswa Octavie. M kontan gen w sou plato Ann Pale. Mèsi, mwen kontan patisipe nan jodi a. Ok, la, pale nou enpe de ou menm. Kòm sot di la, mwen se Stéphanie Roxeus. Mwen sòti nan depatman Nòdwès, nan vil Pòdepè. Mwen se yon etidyant an jesyon katriyèm ane epi mwen se yon aktris. Apa de lekòl ou, èske w ap travay? Non, mwen poko travay. Ok, ou di ke ou nan sinema, nan ki pwodiksyon ke ou ye? Nan United Media Studio. Èske ou nan domèn sinema lontan sa? Oh, mwen nan domèn sinema lontan, men bon travay m se vrèman la. M ladan lontan, men kamera fikse sou mwen, e moun ap wè m sou rezo sosyo, se vrèman lontan. Èske, ki pwojè ou gen ou gen deja? Mwen gen yon pwojè ki se Chan Pastel. Pa gen lòt ankò? Non. Èske se ansanm avèk yon pwoditè? Non, avèk yon lòt pwodiksyon. Ki jan de chanson sa ye? Èske ou poko jwe pwojè ansanm avèk Raquel? Wi, yon pwojè ki an kou la. Se Enfant du Destin. Ok, kilè w panse ke fim sa kapab sòti? L ap sòti 29 desanm. Kisa ou konprann de sinema? Mwen konprann sinema se yon milye kote yon jèn ka mete talan an evidans. Ok, kisa si ou rankontre nan domèn sinema ou tou bay non? Bon, m poko wè kisa. Dekri pèsonaj w ap jwe nan L'Enfant du Destin an. Pèsonaj m ap jwe a, m pale de li, e se yon pèsonaj m rele Samantha ladan l. E m jwe wòl kote m se yon òfelin, òfelin ki pa gen zanmi, epi m rankontre yon mesye, m panse mesye sa se li ki t ap vini pou te retire m nan sitiyasyon m ye a, poutan se pa t sa ditou. E o final sa m jwenn an, sa m jwenn an retou, se ke mesye a fin ansent mwen, yo pa janm tande l, epi bagay yo te vin dejenere pou mwen, m te oblije fè kare timoun nan, si yon kontra pou m kapab bay yo timoun nan. Epi timoun sa a, m vin santi ke m santi m bezwen l vrèman. Se tou. Antouka, yon moun ki bezwen wè ki wòl ou jwe, kijan ou jwe tout sa, li gen dwa vin nan premyè la paske fim nan ap sòti le 29 desanm. Ok, kijan w twouve reyalizatè a? Kijan m twouve l? Ya. M twouve reyalizatè a se yon moun vrèman ki vle bay jèn yo avantaj pou yo dekouvri talan yo, met talan yo an evidans. Èske ou santi w alèz nan pwodiksyon ke ou ye an, ou santi ke ou konble, ou santi se sa vrèman ke ou t ap chèche? Wi, antanke m fenk antre ladan l, m wè se yon pwodiksyon ke mwen m santi m alèz ladan l. Èske ou prè pou fè tout bagay pou vin yon gwo aktris? Pa tout bagay. Pa tout bagay. Tout bagay. Non, enposib. Oh. M pa wè m tankou pou m pase, se tankou pou m bay devan m. Kit se avèk yon fi oubyen yon gason. Apre sa, ou prè pou fè tout lòt bagay. Ok, avan sa, ou di nou ke ou jwe nan yon feyton oubyen yon fim? feyton ki rele Chanm Makrèl. M pa remember non l. Ki wòl ou jwe ladan l? Bon, men Chanm Makrèl la, Chanm Makrèl la se yon seri, se yon feyton. Se kote ke medam yo la, se konsa, se fè krèy ladan. Men mwen menm, m pa jwe nan wòl sa yo. M jwe wòl plis kote m prèske menm jan, pa gen, tankou an pa la, sèn la pa ansanm. E yon kouzin mwen. United. United. Stéphanie Dorcéus, ki pi gwo desepsyon ou nan lavi w? Desepsyon mwen nan lavi m. E ki leson ou tire de li? M pa vrèman, m pa vrèman. Ok. Yon moman ki make w. Yon moman ki make m. Yon moman. Yon moman. Se moman, se 22 septanm 2018, kote m te fin prepare pou m t ale an pwovens, m te gentan fin fè rezèvasyon pou ale an pwovens. Epi, lè m tounen lakay mwen, m resevwa apèl grann mwen. Moman sa te vrèman, sa te vrèman fè m tris. E m p ap janm bliye jou sa. Ok. Ki pi gwo difikilte ou rankontre nan vi w e kijan w te fè pou te sipòte sa? Difikilte m rankontre nan vi m. Sa vle di ou poko janm rankontre okenn difikilte sitou. Bon, sa, se pou sa, kote nou fè nou pa tout moun, bagay la pa fè pase konsa, epi nou kriye. Sa memwa est très courte. Ok, Stéphanie, dekri tèt ou an 3 mo. 3 mo. M kapab di Stéphanie, trè kourajez. Stéphanie sèlman kourajez. Non, pa sèlman sa. Bon, e sa, tankou lè pale pou mwen, paske sa m kwè nan tout moun. Si m pa t gen, si m pa t yon moun ki te gen kouraj, m ta gentan bay tèt mwen. Ok, sa vle di ou se yon moun sèlman kourajez. Tu as le courage de tout faire. Se byen, Stéphanie. Dekri dènye moman ou pase avèk mennaj ou an 3 mo. Kèlkeswa ton ex, je sais pas si tu as présent. Dènye moman m pase avèk mennaj mwen, an 3 mo. 3 mo. Tu as oublié. Stéphanie a tout oublié. Sa, ok. Mennaj ou pa viv menm kote ansanm avè l. Nou pa janm wè, nou pa janm pase. Nou pa janm pase moman ansanm pou menm bliye ki dènye moman ou pase ansanm avè l. M pa bliye. Dènye moman m pase. Ou di an 3 mo. Ya, an 3 mo. Dekri dènye moman ou pase avèk mennaj ou an 3 mo. Ok, dekri dènye moman ou pase ansanm avèk mennaj ou. Petèt 3 mo ba w pwoblèm, men ou di 3 mo. Dènye moman m pase avèk mennaj mwen, se te, bon, m kapab pale de sa. Se te anivèsè nou, nou t ap fè 3 zan. Bon, se sa, moman. Se sa, moman, yon moman inoubliyab. Ok, Samantha. Si ou ta aprann mennaj ou twonpe w ak pi bon zanmi w, ki premye reyaksyon ou t ap genyen? Premye mennaj mwen. Wi, la, m sot twonpe m avèk. M t ap rele l. Alò, premye reyaksyon. Premye reyaksyon, m t ap rele mennaj mwen, m t ap rele zanmi m nan pou eksplike m kòman sa pase. Waw! Pito tout fi. Pito tout fi te tankou Saman, te tankou Stéphanie. Pito tout fi te tankou Stéphanie. Kisa ti mennaj ou fè w w ap kite l imedyatman? Kisa ti fè m? Si l leve men sou mwen. Imedyatman w ap kite l, paske w pa aksepte gason leve men sou ou. Ok. Daprè ou menm, kisa k ka kenbe yon relasyon? Sa k ka kenbe yon relasyon, se dyalòg, respè. Se byen sa yo m panse yon relasyon yon moun kapab koupe nan yon relasyon. Ok. Samantha, kisa ou konprann de yon fi k ap mare gason pou li kapab ret avè l? Bich p ap chame gason. Rete ansanm avè l? Yeah. Bon, m panse yon moun k ap fè sa, sa vrè m pa panse l ka mare w. L ap mare w pou yon ti tan. Men se pa pou tout tan paske m tande yo konn di bagay sa yo se jodi a ou wè moun sa yo tankou se de pijon. Demen, yo tankou de chyen anraje. Sa vle di, ou menm, ou pa wè ou menm pa wè sa. Ok. Ou pa wè ou menm ki nan sitiyasyon sa, ki ap mare mennaj ou. Si w renmen l, ou pa vle ki. Si m renmen l moun nan, bon, se pa sa k pral fè mwen ret avè l. Ya, mare pa mare l. Non, m p ap mare l. Ou pa chame l. Non, m ap chame l. Ok, kijan w panse ou chame gason? Kòman w chame gason? Ya, daprè ou menm. Kòman w chame gason? Gason on love, ba l sa l mande. Se pa cham sa, Samantha. Ou byen konprann. Sèlman cham sa ke w konnen? On lòt cham nan. Ya, kijan w panse ou fè l? Mwen tande yo di yo bay gason yon vè dlo. Samantha, seryez, ou sipoze seryez. Donk, yo di yo bay gason. Sou plato ann pale, ann pale. Dlo kisa? Mwen ta sipoze lage bagay la. Ok, ou di m pale m. Retire mo a, mete yon lòt pito. Non. Sa menm si m wè tankou on moun ki bwè dlo sa, m pa wè se on bagay grav li ye non. Paske moun yo konn fè, yo konn fè betiz, m pa wè sa tankou ka deranje moun, men m p ap fè l. Ok, ou di konsa ke ou wè ke sa ka chame moun nan paske li konn fè beze nwa pou fi an. Wi. Men ou menm ou p ap fè l. Sa vle di w pa konn kite mennaj ou fè beze nwa pou ou? Wi, men m tankou yo toujou pran l mal lè se dlo a ba yo. Ok, sa Ok, Samantha. Samantha, kisa ou konprann de fidelite, Samantha? Fidelite. Ya. Fidelite se pou angajman pou l pa twonpe, pou l pa twonpe, pou l pa twonpe patnè l. Ok Samantha. Samantha, ou genyen 2 mennaj. Youn pase mizè avè w, lòt la retire w nan mizè. Si w gen pou fè vi w, ak kiyès w ap fè l? Ak youn ki pase mizè avè m. E sa k retire w nan mizè? Sa w ap fè avè l? Ah, bon, m ap kite l. W ap kite l? Samantha, ou serye? Eh, w ap kite l? Oh, la femme! La femme! Non, sa ka rive moun nan vle retire m nan mizè poutan m pa renmen l, m vle sòti nan mizè a. M pase pa chemen sa epi. Samantha, ou gen 2 mennaj. Se paske w te renmen tou 2 ki fè w ka. Ou gen 2 mennaj. Youn pase mizè avè w, lòt la retire w nan mizè. Si w gen pou fè vi w, ak kiyès w ap fè l? Samantha, sa w ap fè? Se tankou, ok, ban m pale, ban m pale. E, se tankou, m gen 2 mennaj, youn pase mizè avè m, youn retire m nan mizè. M pa kwè tankou si m wè sa k pase mizè ansanm avè m nan, m wè m pa kapab ansanm avè l, m jwenn moun nan, m jwenn yon moun ki vle retire m nan mizè a. Si m gentan kite ak moun nan, m ap bay moun nan chans pou l retire m nan mizè a. Men si m poko kite ak moun ki pase mizè ban mwen an, se avè l m ap fini. M panse m t ap pèdi chans sa. Ok. 3 bagay ke w pa renmen moun fè w. Manti m, joure m, m pa kontan. Ba w manti e de wòb ou. Ou pa konn bay manti, manman? Pa gen moun ki pa bay manti. E ou pa renmen moun ba w manti? Ou gen pou wè moun ki pi konn bay manti an se mwen. Non, m pa di sa. Pa gen moun ki pa konn bay manti, men gen de manti moun nan ba w. Sa vle di gen manti ki pi fò pase yon lòt manti. Ou pa konn joure moun? Pa fasil. Nou fè sa wi, tankou si moun nan joure m, m ap joure. Men tankou m pa renmen w, wè lè moun joure m, m santi m fache, m pa, tankou m se yon moun m pa konn goumen, sa fè m pa vle pou moun al nan joure m, pou m pa rive nan mete men, ou konnen moun nan pral fache. Samantha, ki pla prefere w? Bannann vyann pwason sèch. Waw! De mwa ou ta renmen pitit ou fèt? Desanm, janvye. Desanm, janvye. Janvye poukisa? Paske e mwa sa yo fè tout moun fè chalè, tankou si w konn w ap kouche konn fò w toufe. Men nan lè sa yo, m pa twò, chalè pa twò pou mwen. Se pa twò avan. Ki animal ou prefere? Chen. Chen. Yon bagay chak lè w fè l, ou di ke w pap janm fè l ankò, men ou pa ka fè san li. Ou pa ka kite l. Ou fiyanse ansanm avèk yon nèg, lavèy maryaj lan, ou pa ret nan chanm avèk li pase lavèy. Ki reyaksyon? Sa kite se chwa moun nan, se yon chwa li nan fè la. Li ta oblije bay sa. Ou t ap kite l. Ok. Ou marye. Ou nan yon sitiyasyon kote ke ou oblije swa ou tiye mari w lan pou rete vivan oubyen ou tire tèt ou pou mari w rete vivan. Kisa w t ap fè? Swa m tiye mennaj mwen an, mari m nan, pou rete vivan, oubyen ou tiye tèt ou pou mari w rete vivan. M t ap tiye mari m. Ou t ap tiye mari w pou rete vivan? Apre sa, kòman tankou, kòman ou ta pral viv? Èske ou santi ou t ap ka viv san li oubyen? Bon, pase m pa wè mwen m t ap ta mouri, li menm tou li pa t ap ka viv. Ou te ka tiye ni tèt ou ni mari w. La ou te pou chwazi youn nan bagay sa yo, donk ou t ap prefere tiye, ou t ap prefere tiye mari w. Wi. Ou apre sa ou remarye ak yon lòt nèg. W ap jwenn sa. W ap jwenn sa. Nan pwodiksyon ke w ye, United, ki de moun ou wè ki ta sipoze ansanm paske yo pa ansanm? De pwodiksyon m ye a? Ya. Wow. De moun ou wè ki ta sipoze ansanm paske yo pa ansanm. De moun ki pa ansanm? De moun ou wè ki ta sipoze ansanm men ki ap fè makak. Oh, oh. Ok. Ok, nan United, si ou ta gen obligasyon pou chwazi yon moun pou fè vi w, kiyès ou ta vle? M gentan chwazi moun pou fè vi m. M pa t chwazi ankò. Non. M seryez? Wi. Samantha, ki pòz prefere w? M oblije. Yeah. Ouf. Men kesyon biza. Ok, m pa konn non l non, m ka eksplike. Moun nan de fi a devan, epi gason an pase pa dèyè l. Sa k fè l pa dèyè l? Wi. Sa se pòz prefere Samantha. Mèsi Samantha paske ou te aksepte pou te vin fè yon ti chita pale ansanm avèk nou nan Ann Pale Talk. Se te yon plezi. M te vrèman kontan pase moman an. M konnen ke se yon bèl bagay, m swete yon bèl pase moman. Ok. Yon konsèy pou de jèn ki renmen. De jèn, yon konsèy pou de jèn m renmen, se pa twò konprann ke nou ap viv ansanm avè l la. Pa kouri, pa kouri, pa tande moun k ap vin ba w, k ap vin ba w, k ap vin di w bagay sou li. Se just fè moun nan konfyans epi fè tèt ou konfyans. Ok, Samantha, se te yon plezi pou m te gen w nan Ann Pale, m espere gen w yon lòt fwa ankò. Mèsi avèk ou menm tou ki toujou pran le tan, pran le soin pou gade emisyon sa a chak lè ke li sòti. Mèsi pou ankourajman w. Mèsi a chak fwa ou like, ou abòne, ou kòmante. Donk, au revoir, à la prochaine pour yon lòt videyo.